tout melomàn. Pa fòseman moun ki renmen Gracia Delva ou moun ki renmen Mass Konpa. Mwen si ke gen anpil moun k ap koute albòm nan, se pa de moun ki fanatik Mass Konpa ni Gracia Delva, men se de moun ki renmen mizik, se de moun, se de melomàn ke yo ye, se de moun ki renmen bèl bagay. So, mwen si ke yo enjoy mizik lan, yo enjoy albòm nan. Mwen menm, yon albòm ki fè 7 jou, 8 jou menm, ap mennen sou iTunes number one. Sa vle di ke se jodi an li bese sou iTunes, kòmsi albòm ke moun tande plis nan mond lan. E m panse ke se yon gwo bagay li ye. So, m pa t espere tout sa. Feedback yo trè pozitif. E tout moun ap di sa. Anfèt, se pa yon albòm, li se yon playlist. E paske lè w kòmanse nan albòm nan jiskaske ou fini, e w ap wè se tèks yo diferan, e mizik yo, se pa yon albòm ki monotòn, ou konprann sa m vle di w la. E se yon albòm ki, wè, ki gon travay ki fèt. Alò, n ap, ki byen prepare, ki respekte yon piblik. Byen si. Gon travay dekip ki fèt ladan. Byen si. N ap fè entèvyou a an de pati, Garcia. E n ap pral, n ap pral, n ap pral, n ap pral, n ap vin sou albòm nan an dezyèm pati. Men dabò, ban m mande w, depite, senatè, e jodi a la, Garcia, ou, se fini lapolitik pou Garcia oubyen se pati remiz? Non, never. Non, pa, non, politik la adopte m, li pa ka fini, se adopte l adopte m. Ou konprann? Fò m respekte sa. Ou konprann? Fò m respekte l. Se manda mwen ki fini. Manda mwen fini. Yon manda kote ke nou an tibilans politik, nou enstabilite politik, kote ke depi an 2018, depi an 2018, se barikad, se bloke, se, m ka konte konbyen seyans ke m fè, konbyen seyans ki òganize, se kraze seyans, ou konprann? Se kraze palman, se kraze chèz, kraze tab, ou konprann? Bonbade palman, pa gon fason ke yon nèg ki palmantè ke nòmalman ke w te ka evolye. Men sa pa t anpeche kanmenm ke mwen menm mwen te pwopoze 2 lwa ki te vote. 2 lwa, paske depi lè m antre nan palman, depi 2011, m toujou travay nan kilti, nan touris, ki se pwofil mwen. Se menm jan tou, si m te yon avoka, m t ap travay tout tan nan jistis. E si m te yon agwonòm, m t ap travay tout tan nan agrikilti. M t ap nan TPTC, si m te yon enjenyè. Si m te yon doktè, m t ap nan sante atravè lemond. Sètadi yon palmantè, se yon reprezantativite ke li ye. E souvan pwofil ou, ou travay nan komisyon sa a ki va pèmèt ke ou pèfòme. Ou pèfòme, pèfòmans ou, ou pral konn, paske se yon kote w ap konn sistèm, li travay sou lwa, li travay sou li. Se sa ki fè ke mwen te gen chans pou m te pwopoze 2 lwa depi lè m te depite. Premye lwa a, youn nan lwa yo se te 26 jiyè, ke nou tout konnen ki sa dat sa a, nou bezwen bay pou Konpa Dirèk, yeah. M t ap santi ke, yeah, m t ap santi ke m iresponsab, konsyans mwen pa t ap klè jodi an, m pa t ap fyè jodi an pou m ta wè m pase kote m gen pouvwa, pouvwa m se lwa, epi kounye a pou m ta kite konpa nan lari a pou yon travay entèlektyèl ke m pa t fè sou li. Sètadi ke mwen fyè paske jodi an fè rekonèt jounen 26 jiyè pou n ta, se jounen nasyonal, konpa dirèk, tout kote, nan tout lakou, nan tout bitasyon, nan tout seksyon kominal, pou n ta pale de konpa. Wè, se t ap enpòtan. Si m pa t fè sa, l t ap fè m plezi. E atis an jeneral, jodi an, on nèg k ap fè pwezi, on nèg ki s on pent, jodi an, yo pa rekonèt li kòm metye. E sa se yon lòt lwa ke m te travay sou li pou fè, pou Leta te ka rekonèt atis se yon metye. M panse se de gwo bagay. M panse se, mwen fyè, mwen deja fè de sa. Men si pa t gen tout barikad sa yo, petèt si pa t gen tout pikan sa yo sou wout mwen, petèt gen de lòt bagay. E nan pouvwa de kontwòl mwen, m pa t janm rate okazyon pou ke chak fwa m rankontre avèk yon manm nan egzekitif lan, pou m te pale de sante, pwoblèm ki gen nan sante a, pwoblèm ki gen, pwoblèm kiltirèl ki gen, pwoblèm ki gen nan agrikilti a, kòm nèg Latibonit, pou te ka modènize agrikilti a, fè l fèt yon lòt fason. Ban m presize pou moun ki pa konnen yo, nan lwa sou mizik yo, mwen te gen chans kolabore avèk ou sou yonn nan yo, nan ede ladan. Byen byen si. E sa ki fè, e sa ki fè, e sa ki fè, m sonje gen, m sonje pwomosyon lakilti lan, kote yo rekonèt atis pou metye an, kote m t ap fè atik sou kanaval lan, m te travay avè misye. Youn nan moun ki te travay, youn nan moun ki te travay anpil, anpil, anpil avèk mwen nan palman an, se te Mikaben. M pa janm ba, se Mika, rest in peace. Se te yon koz ke misye te renmen anpil. Yeah, se te yon koz misye te renmen anpil, papa misye te toujou la, e sa ki fè gen yon lè, m te gen chans remèt misye yon plak avèk papa l, lè ke m te depite, paske pa gen yon randevou ke yo pa t la. M panse ke se te yon bèl travay. Anfèt, se pou m di w ke nan lejifere ke m panse ke m lejifere nan kontwòl mwen. Se vre, nan kesyon ensekirite, m pale avèk otorite yo, men sepandan, te gen anpil pikan, te gen anpil pikan sou wout mwen. Gracia, nan Jerizalèm, gen yon kote nan live la, ou di, ou te depite, lè w te fèk antre ou te kwè, ou depite, yo sezi, apre w vin senatè, ou wè koze m ap rive. Kounye a w pral prezidan. Èske se yon tchip oubyen se bagay serye k anonse la a, Gracia kandida pou prezidan? Bagay sa se yon bagay ki fè moun pè. Bagay sa se yon bagay ki fè moun pè. Bagay sa se yon bagay kòmsi lè w pa vann nanm ou, lè w pa vann soul ou, lè w pa nan kan, ou pa nan klan. Mwen menm, m se yon nèg pandan 12 an, m pa nan kenn kan, m pa nan kenn klan. Tout kan m, tout klan m se Ayiti. Ou konprann sa m vle di w lan? E gen nèg ki, menm lè m t ap sipòte prezidan Jovenel, e lè m gen dezakò a prezidan Jovenel, m konn di sa nan salon lakay li. E gen nèg ki senatè la ki ap koute, si yo vle, yo ka di sa. E gen yon lè m te di prezidan Jovenel sa, monchè, w pa ekip mwen, m pa ekip ou. Paske, jisteman, mwen nan majorite an, mwen te deja ladan l. Men sepandan, gen yon respè ke w pa gen, paske nan salon lakay misye, tout senatè te di, a, monchè, a, kisa w ap di la? M di, e sa menm, prezidan, ou pa ekip mwen, paske si se nan radyo m ap tande ke gen desizyon w ap pran, m senatè de la Repiblik, m pa ka konsidere m kòm ekip, m pa ka rive senatè de la Repiblik, epi swadizan ke m ap sipòte yon prezidan, epi se nan radyo m ap tande menm jan ak tout moun. M te di prezidan sa. Gen de kote tou, gen de lè, gen de kòlèg, gen de bagay, gen de kòlèg ki te nan majorite a ka sèvi m temwen. Gen de lè tou, gen de nèg ki te nan opozisyon yo, e gen de demach ke yo konn ap fè, gen de demach demokratik ke yo te konn ap fè, m te konn sipòte l, menm nan salon kay prezidan, m te konn di demach lan, li bon, li pa ka, men, m se yon nèg ekip, e sa ki fè w pa jwenn san regrè. M fè tèt mwen anpil mal dèfwa pou m fè byen, paske m se yon nèg ki lwayal. Lè w lwayal, lè ke ou respekte ekip, gen anpil bagay ki ka rive. Men sepandan, ou pa ka viv san ke ou pa viv avèk moun, san ke ou pa nan yon gwoup moun, menm si dèfwa nou pa gen menm ide, men sepandan, fòk nou dakò kote nou prale ansanm. E mwen fyè de tan sa a nan palman, m fyè de tan sa a, paske m te gen chans travay sou pwofil mwen, travay sou feblès sektè ke m sòti an, sektè m reprezante a, sa m ye a, sa m pa janm chanje a, ki se kilti, ki se mizik, ki se konpa dirèk. Ok, Garcia, e ann vin nan mizik la, se li k mennen nou la jodi a, men m te vle kanmenm pase a pye jwen sou sa pou ou, paske mwen panse jodi a, nan sa popilasyon an ye a, nou pa t ka zape aspè sa de vi pa w, e li enpòtan. Garcia, san regrè. Non, li enpòtan, men ban m di w, ban m di w, men se yon bagay ki trè, nou pa di san regrè, se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. E paske e chans pou mwen, ou te gen chans travay, ou te gen chans travay sou yon pwodui ke m te sou pwopozisyon lwa sa. Men gen anpil moun ki pa konnen vrèman ki sa vrèman m reyalize. Gen anpil moun, ou ka di sa w vle, ou ka panse sa w vle, men gen sa k pral rete a. Sa k pral rete a, m se ra senatè jodi an, lejislati sa, malgre tout pwoblèm sa k te gen, ki ka di konsa ke yo te pwopoze yon lwa nan atribisyon m. Sa vle di ke se nan atribisyon m mwen ye. Ou pa ka jije m paske ou vle jije m selon ou menm. Ou pa ka jije m sou cheve m. Ou pa ka jije m sou pase m. Ou pa ka jije m paske ou vle jije m paske non. Fò w jije m èske m gon atribisyon, m te gon wòl ke m te al jwe. Wòl mwen m te al jwe pa t al pale nan radyo. M te ale kòm palmantè, se pou m te lejifere e kontwole. Èske m te lejifere? Yes or no, peryòd. M pa gen lòt kote pou yon nèg ou se gwo palmantè, ou gwo depite, ou gwo senatè, on sèl jan. Se èske w lejifere? Depi w lejifere, moun dwe rekonèt ou, yo dwe ba w respè. Men si w pa lejifere, ou gen yon pwoblèm. Bon bagay. Ou konprann? E sa ki fè li te enpòtan pou n te fè ti rale sa a. E m pwofite okazyon an tou pou m remèsye tout moun ki te fè gwo sakrifis nan konba sa a. Ou konprann? E se yon konba k ap kontinye jiskaske nou met Ayiti avan. Ok. Garcia, avan nou antre nan album nan, e lè m gade diskografi Mass Konpa, volim mizik e pwodiksyon ke nou genyen, mwen eseye divize l an 2 pati. E wa di m ou menm si se sa w wè. Mwen pran pwodiksyon Mass Konpa avan album Prensip yo, e ki se te yon pwodiksyon ke ou tape yon ti kras e tatone, pran mizik a goch, pran mizik a dwat, epi pwopoze tou. Epi ki te fè yon seri de album ase eterojèn, kòmsi w gen enpresyon ke album nan la. Men apati de Prensip, m gen enpresyon gen yon koub ki pran kote album nan gen yon twal de fon, ou santi gon liy, pa egzanp, se kòmsi n ta ka di w se yon albòm konsèp, gon bagay ki degaje, ki travèse tout albòm nan, e jodi a nan San Regrè, m gen enpresyon ke nou refè apeprè menm bagay la. Kòmsi m ta ka di w se yon albòm ki gon liy, pa egzanp, ki plizoumwen gon konsèp ke l ap swiv, ke l ap devlope, pa egzanp, mizikalman e pa rapò o tèks osi. Èske vrèman pou ou, gen de moman nan pwodiksyon Mass Konpa, on moman avan albòm Prensip la, epi on moman apati de Prensip ki vin fè ke pwodiksyon yo de byen meyè kalite, gen plis kontinwite, gen plis konstans, epi ou menm tou m gen enpresyon ke ou vin pran djaz la on ti kras plis o serye. Èske se konsta pa w tou oubyen se mwen ki twonpe m? Bon, m panse ke ou pa twonpe w. Ou pa twonpe w paske, men pou m rezime tout sa, se tenas ke m tenas. Tenasisite ki lakay mwen, kòmsi konfyans ke m gen nan sa m ap fè a, renmen sa m ap fè a, kòman m vle di w lan, swanye sa m ap fè a tout tan, pran l, paske se mwen li ye. Èske w konprann sa m vle di w? Tande kritik, anpil kritik. Ou konprann sa m vle di w lan? So, gade kòman m ka fè mye. Ou konprann sa m vle di w? Sa se yon pati enpòtan. Sa vle di ke gen de otokritik ke nou menm nou fè tou, paske gen eksperyans. So, nou tande, nou gade nan tout dènye albòm nou yo, ou konprann? Men sepandan, m gen de mizik ki te, se pwodiksyon te nan, toujou nan menm otè a. Men, lè n fin fè dènye albòm ke nou fè a, ki se dènye albòm avan albòm sa, wè, Prensip. Prensip, ki se Prensip. Nou, Prensip, nou wè ke, nou, nan Prensip lan, m wè jijman ke moun yo fè, m tande moun yo, m tande medya, ou konprann sa m di w lan, m gade reyaksyon moun yo tou. Ou tande medya, ou tande medya lè l pale? Ou tande medya? Men se si, men se si. An tande Roody, an tande Roody, ou tande medya? E sa, m tande medya, paske si m pa t tande medya jodi an, m pa t ap number one. Ou konprann sa m vle di w lan? Jodi a m pa t ap number one. Se paske gen anpil bagay m toujou di, anpil fwa gen nèg yo menm monte, pa monte. Se savwa monte ki enpòtan. Sa vle di ke ou ka monte tout tan, menm drapo monte li desann. Ou konprann? Savwa monte a pi enpòtan ke monte. Èske w konprann sa m vle di w lan? Gen anpil nèg ki pa konn sa. Èske w konprann sa m vle di w? So, se paske m tande medya ki fè m number one jodi an. Ann di gon lè, jodi an gon lè Tikè te di konsa, m bay vag, bay vag. Men lè Tikè te di m bay vag la, nan premye minit yo, avèk emosyon, lè m leve nan maten, Tikè bay kèt menn, m te fache anpil, move, Tikè bay vag, Tikè di m bay vag. Men at the end, nan fen jounen an, m al reflechi, m di kèt, men poukisa, pouki Tikè vin bay vag? So, m pa kwè gen anyen pèsonèl avè m. Petèt, m pa degaje, m pa fè sa m te dwe fè. E petèt, yo menm se reyaksyon sa e konsa yo konprann li. Antanke medya, yo gen stil pa yo, gen fason pa yo, yo gen fason yo pran l. Mwen menm m pran l pozitif. Sa m pran, li vin yon motivasyon. Alò, Garcia. Li vin yon motivasyon. Pou travay plis. Se yon motivasyon pou m travay. Epi m grandi, men se pa routine, m grandi, ou konprann sa m vle di w. Fè ke m tande tout moun, m wè albòm yo, m wè mizik k ap mache yo, e nou travay. E m te vle tou, se yon kesyon ki tèlman enpòtan, m te vle vrèman vini avèk de lòt pwodisè de 109 tou. Alò, Garcia, monchè, m konnen sa, se anpil moun di Garcia djòlè, bat kò e tou sa. M pral ba w youn pou fè ki merite w e ki sanble w. E, monchè, nan tout djaz ki gen jodi a nan makèt la, nan tout djaz ki gen jodi a nan makèt la, Mass Konpa fè pati de rare band. M di rare band pou m pa di sèl, paske m pa vle di sèl, paske m panse Disip nan sitiyasyon sa a tou. Men Mass Konpa fè pati de rare band ki ka di tèt li, dènye albòm ni yo pi bon ke premye albòm ni yo. Pi fò djaz ki la jodi a, pi bon albòm yo avan l te ye. M pa konn si w konprann. Ou fè pati de rare djaz ki ka di w pwogrese, pa egzanp. Sa vle di ke dènye pwodiksyon yo pi bon ke premye yo. Vwala. Nou aprann ABCD. Nou aprann ABCD, nou fè echèl la, ou konprann sa m vle di w lan. E se li, nou travay. E pa bliye ke kanmenm, Disip, men Gazzman, Gazzman, yo toujou mande misye plis. Ou konprann? Yo mande misye plis ke sa l ka ofri. Yo egzije misye plis. Misye toujou gon egzijans ke misye gen, yo pa egzije lòt moun yo. E poutan, misye gen tout kapasite an. Ann di misye, si n ap gade Disip, kisa, Disip ap jwe konpa dirèk. So, tout moun di, medya di l, tout moun konstate l, tout moun di kèt. E Disip ap byen jwe. Men sepandan, Disip ap byen jwe, men lè w ap gade Disip, lè w ap gade Disip, kòmsi ou santi gon lòt pwoblèm. Ou santi gon lòt pwoblèm ki pa mizik. Èske w konprann? Ou santi gon lòt pwoblèm ki pa mizik. Èske w konprann sa m vle di w la? M pa konn kisa li ye. Men lè w ap gade pwogramasyon yo lòt bò a, lè w ap gade Disip, ou santi kòmsi m ta di w, kòmsi kòman fè Y ap di misye ap byen jwe, djaz la bon, tout moun rekonèt sa. Epi nan jan pwogramasyon ap fèt, ou santi gon lòt pwoblèm. Mwen, m panse ke se menm egzijans la pou mwen, yo toujou mande m plis, e sa ki fè, lè pou yo di m bon, se ke m bon anpil. Èske w konprann sa m vle di w la? Di m bon. Wi, m ta pral di w, èske w panse ke le fèt ke ou menm avèk Gazzman se 2 djaz, 2 atis m ta ka di ki nan sitiyasyon sa a, kote m ap pale de djaz ki gen plis ke 10 an daktivite, kote w gen enpresyon dènyè pwodiksyon yo a pi enteresan ke premyè pwodiksyon yo, men an menm tan ou menm avèk Gazzman nou gen yon reyalite an komen, èske se pa ta li menm tou, ki sa l ye, se ke nou tou 2 t ap travay avèk 2 gwo mayestwo a yon sèten moman, e lè nou vin sevre pa mayestwo a, kòmsi nou pa gen mayestwo a avèk nou ankò, Epi nou tonbe nan yon moman degarman kote nou kareman dezoryante mizikalman, n ap chache agoch adwat, nou poko jwenn bon pwodisè stab nou an. Non. Epi pa la swit. Èske se sa? Non, men m pa kwè. Men, men Garcia, li sanble sa, li sanble sa. Paske pa la swit, lè nou vin jwenn repè nou, lè nou vin jwenn repè nou, nou pran kap nou. Ok, men ban m di w, li plis sanble yon pèsepsyon. Ban m eksplike w yon bagay. Ann di w albòm tankou albòm Jije m. Pou mwen, m panse se yon meyè albòm, se youn nan pi bèl albòm ke m gen. Kiyès ki pwodui Jije m? Dener Ceïde. Dener Ceïde konpoze prèske 6 a 7 mizik nan Jije m. Nan aranje mizik, tout bagay sa yo. Men sepandan, an 2008, 2009, Dener Ceïde, lè w te di Dener Ceïde, ou te di Dener Ceïde. Èske w konprann sa m vle di w la? Gen, di ke, gon konfyans ke yo potko fè l alepòk. Kounye a, pèsepsyon pa t bay ke Mass Konpa oubyen nivo pwodiksyon te gon nivo. Èske w konprann sa m vle di w la? Se klè. Ou konprann sa m vle di w? So, mwen menm, m panse ke te gon pèsepsyon, gon manti ke tout moun t ap bay. E, a, monchè, Zenglen, Garcia, Richie t ap konpoze, Richie, Richie. Non, Richie pa t ap konpoze pou kont li. Richie pa t ni konpoze pandan l konpoze, li te jwe gita, li te jwe batri a, li te jwe kibòd la, li te chante. Non, li te konpoze. Michael Jackson, man, you know, hey, plen nèg ki konpoze pou li. Plen nèg ki konpoze. Èske w konprann sa m di w? Nèg ki konpoze mizik, se pa li ki jwe. Men chak nèg ki jwe yon enstriman mete yon enèji. Èske w konprann sa m vle di w la? M dakò, m dakò avèk ou. Piske Gracia Delva, se Gracia Delva, se nòmal ke te gen yon pèsepsyon ki di, bon, se Richie ki te sesi, Richie ki te sela. Se te yon konpetisyon, se pa Richie. Se sa m di kòm reyalite. Men kanmenm, men mwen te konn sa. Mwen te konn sa. Pandan m konn sa kòm yon batay, men an menm tan tou, m ale tou egzakteman sa moun yo a di a. M dakò ke pou m chèche plis. Mwen dakò pou m fouye plis. Paske depi gen nèg eklere ap gen libète. Depi w eklere w ap lib. Se nèg ki pa eklere ki pa jwenn libète l. Èske w konprann sa m vle di w la? Depi w eklere w ap jwenn libète w. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, non, depi gen nèg eklere ap gen libète. Ou konprann? M ap toujou chache met sou konesans mwen, m ap toujou chache konn sou sa m genyen. Ou konprann? M p ap rete avèk sa moun ap di. Ke se pa, si m te rete ap tande konsa, m te ka rete nan yon ti kwen pou m te rete kwè sèlman ke nan sa m ap di, sa m pa t pwouve l. Ann vin pi pre san regrè a. Non, men m dakò, sa k pi enpòtan, men sa k pi enpòtan, m dakò evolisyon an, m dakò pwogresyon an, se si ke mwen, fò m rale, m mache, m dakò ke kòmsi ofiramezi, kòmsi chak albòm yo, pou refleksyon ke w fè a, m pa li pa kontrè avèk sa m panse, ke nòmalman, gon pwogresyon ki fèt, ou konprann, ou santi ke, ou santi gon eskalye ki pran, ou santi ke gon travay ki fèt, ou konprann, de premye albòm nan a dènye albòm nan. Sa se klè. Garcia, ann vin pi pre san regrè a. Apre albòm Prensip, pa egzanp, ki te fè yon gwo siksè, e m panse Mass Konpa pran yon nouvo, franchi yon nouvo palye apati de albòm Prensip la tou, plizyè mizik a siksè e tou sa. Avèk kòman w te abòde albòm San Regrè a? Èske l te mete presyon sou do w pou di tèt ou èske w ap ka fè mye ke Prensip? Ou ankò èske w te di tèt ou ke nan linye de konfyans ke w pran nan Prensip la, ou abòde albòm sa avèk menm eta de konfyans sa a tou pou al eseye kontinye pouse limit lan pi lwen toujou? Kòman w te abòde travay San Regrè a pa egzanp? Monchè, premye bagay la se ke se yon trè bòn kesyon. E paske albòm Prensip lan se Maestro Jolicoeur ki te, m te kapab di w a ti reji, petèt Maestro Jolicoeur ki te fè anpil aranjman nan albòm sa a, nan albòm Prensip lan. M wè rezilta yo, sa te vin mete m an konfyans, ou konprann, m ap travay avèk Maestro Jolicoeur kòm yon jèn maestro, kòmsi kòm yon jèn aranjè, ou konprann, ki te nan djaz la, yon talan kache, ou konprann. M vin fè misye plis konfyans, paske la m di m ap kontinye travay ak misye. Ou konprann? E misye pran dimansyon tou. Nou di, si travay prensip la moun yo te dakò l, sa vle di ke nou oblije fouye, nou oblije kwè. Ou konprann? M di maestro, fò w kwè nan tèt ou. Mwen di Jolicoeur, ou ka fè plis ke sa ou fè nan prensip la. E sa ki fè ke gen de konpa dirèk ke misye wè misye aranje yon mizik tankou Chocho Nèt ke nou pa pale de li pi devan, mizik tankou San Regrè, Gracia Delva, mizik sa rele Gracia Delva, ke misye fè, misye aranje. Sa te vin ba nou konfyans, m p ap ba w manti ke prensip lan te vin fè nou plis kwè nan tèt nou, te vin fè nou pa chanje tou pwodisè, avèk pwodisè ke n te travay, e si w konnen Nick se yon nèg ki toujou nan pwodiksyon nou, se yon nèg ki toujou la, e nou te gen anpil fokis, challenge lan, anpil presyon, paske sot nan prensip gen anpil moun ki te di, kèt man, èske m ka fè yon albòm ki pi bon ke prensip? Men mwen menm tou, te gen panik. M di, men hey, pa gen lòt bagay ki genyen, se konfyans. E depi w kwè nan tèt ou, konfyans, epi w tenas, epi w ap fè sa w dwe fè a. Bien sûr. Garcia, èske se te an previzyon a sòti albòm sa a tou, pa egzanp, ki fè ke 6 dènye mwa yo te ase ajite pou ou? Lè m di ase ajite, sa vle di ke w ap vasiye de yon polemik a yon lòt, de yon ti dife vole a yon lòt, tanto se avèk Richie, tanto se avèk Pipo, tanto se avèk lòt moun, men èske se te ou t ap chofe teren an pou albòm nan oubyen se te jis ke rapò yo gen difikilte pou amonize avèk mesye yo vre? Paske dèfwa m gen enpresyon polemik yo, ou pa gen, lè m pale avè w an prive, ou pa gen anyen pèsonèl vre kont nèg yo, sa vle di ke ou trè relax, trè flannè, e avèk anpil lanmou pou mesye yo, men apre gen anpil frap k ap bay o nivo dè medya, sa k pase? Non, non, still, m still pa, m still, m still, m pa gen, m gen lanmou pou nèg yo, m apresye nèg yo, pa gen pèsonèl, pa gen frap. Se de bagay, se de opinyon, se defwa li gen de bagay ke mwen menm, m ka gon jan, m ka gon jan m panse de yon nèg, yon nèg ka gon jan l panse de mwen. Nèg yo gen jan pa yo panse de mwen tou. Mwen m gen dwa tou pou m di sa m panse de nèg yo. Anpil fwa nèg yo plis di sa yo panse de mwen. Èske w konprann sa m vle di w lan? So, se pa, gen de fwa nèg yo pale, nèg yo ap pale, yo pale chak yon ti tan. Paske yo pa gen twòp bagay yo ka di. Ou konprann? So, si m te tande yon nèg ki te di m fini, m te fini nèt. So, gade yon nèg ki fini, gad kòman m ap kite. Yon nèg, gade kòman m ap kite yon nèg ki di m fini, m ap kite, gade kòman m ap kite yon nèg ki di m fini, ki pa menm kòmanse. Paske ki pa gen idantite. Kiyès ki pa kòmanse a, Garcia? Misye poko menm kòmanse, li pa gen idantite. Ki nèg? Ou konprann? So, yon nèg ki di m fini, fini nèt. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Si w di m fini. Lè di, bon, depi w di m sa, chocho nèt. So, yon nèg ki pa menm gon twofe. Yon nèk poko, li poko janm gon distenksyon yon fwa. M pa kwè misye yon fwa, misye bon. Kòm anyen pa ta. You never know. Anyen pa ta. M pa ta swete yon nèg ka pran m. Anyen pa ta, you never know. M pa ta swete yon fwa misye pa ta jwenn yon distenksyon. E di, m swete, m ap priye Bondye pou misye. E se serye, m kwè sa. Kòmsi, menm si yo ta ba misye, menm si yo ta ba misye yon plak, paske misye pa gen idantite, yo te t ap bon. Oh! Ah, bon, Garcia, ann kite sa, ann vin sou albòm nan dirèkteman. Ok. Pou konn kopye. Yo ta ba misye pou konn kopye. Dèfwa misye sonnen Fantom, dèfwa misye sonnen Gazzman, dèfwa l sonnen mwen menm. Garcia, alò, ann di moun yo w ap fè blag, w ap bay fawouch sou Pipo, men an vrè, ou gen anpil admirasyon e respè pou Pipo. Non, men se si, se si, anpil admirasyon, jan misye pran nòt li, bèl chantè, byen kanpe, ou konprann, dayè poukisa menn, e nèg lakay mwen, e nèg peyi m, nèg a, e nèg machan. Dayè, ou konprann, dayè nòmalman mwen menm a misye, nou sot prèske ta sot nan menm andeyò, ou konprann, nan fanmi, misye se nèg Jilbè, dezyèm seksyon, mwen m gen fanmi Matchivo, ki tou prè misye a, ou konprann? Nou tou de de tou la. A yon sèten moman, ou te depite sikonskripsyon misye. A yon sèten moman, ou te depite sikonskripsyon misye, sa kareman. Non, misye te mandanm. Misye te mandanm. Men pa gen diskisyon, pa gen polemik. Pa gen polemik, ki mele m avèk? La sa pa fèl. Ban m di w. Pa gen polemik, n ap met anbyans, n ap kreye bagay. Paske fanatik Klass yo, fanatik mwen ye. Yo te mwen avan. Ou konprann? Fanatik Klass yo, gade, m ap gade fanatik Klass yo, vrè fanatik Klass yo, m wè yo. Dayè lè yo t al fè pwomnad la, m te wè yo. Nan pwomnad la, m te wè tout moun te wè nan pwomnad la, e moun mwen. 90 pousan ladan yo se moun ki renmen Gracia Delva. Se moun ke m konnen depi nan Zenglen. Moun ki te zanmi m, moun ki ta bon. Bon, m wè Coach Roland e nèg pa m. Bon, ou wè menm Coach Roland nan pwomnad la l te ye? Coach Roland. Wè, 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 wè. Wè, wè, se tout se afè pa m. Èske w konprann sa m vle di w lan? Tout se aya. Garcia. Pa gen diskisyon, pa gen pwoblèm. Yes, I. Garcia, malerezman, brother, reyalite. Men, on nèg, lè w pale avè m, lè w pale avè m, mwen m se on nèg ki jan m ye, men depi on nèg ou frape m, mwen se m ap fè vi m ap goumen avè w. M pa dakò depi yon nèg, depi m kwaze avè w, m ap frape w. Depi yon nèg, yon nèg, yon nèg ou ban m yon zoke, depi m timoun konsa. Depi ou ta fè yon jan, ou fè yon bannann sou mwen nan foutbòl, monchè, chak fwa m kwaze avè w, m ap goumen avè w. M pa janm kite kou pou nèg. Ok, Garcia. M se yon nèg k ap kite. M wè jan m ap kite pandan m sou poko men m ap kòmanse. San regrè. Garcia Delva, aya. San regrè, ok. Garcia, San regrè soti, San regrè genyen ladan ni 14 track. Kiyès ki fè kisa sou album nan, Garcia? Bon, it depend. E chak mizik yo gon moun ki fè sa yo dwe fè. Chak mizik yo gon moun ki aranje yo. Ann ale, ann ale, ann ale youn apre lòt. Chochonèt, kiyès ki fè kisa sou li? Yeah, Chochonèt. E tèks sa se LS. LS, misye ap travay, n ap travay lontan. E se misye ki vin ak tèks lan. Lè misye vin ak tèks lan, m travay, m kòmanse travay li a misye. Answit, Maestro Jolicoeur, misye al travay a Maestro Jolicoeur ansanm avèk mwen, m mete anpil, w ap gade anpil nan lirik yo, anpil nan slogan, anpil nan bagay yo. So, m travay sou li. Epi, nou fè Chochonèt. Chochonèt, se Maestro Jolicoeur ki aranje l. Se Doudou ki jwe bas, ou konprann? Chidly jwe batri, ou konprann? So, se gitaris djaz lan, gitaris djaz lan ki jwe gita, ou konprann? So, Chochonèt, Chochonèt se Maestro Jolicoeur ki aranje l. Ok, Gracia, Gracia, ann eseye, ann eseye, LS Maestro Jolicoeur. Reyalite nimerik la pa rapò a kesyon kredi fè ke mwen pa ka jwe mizik yo, men ann eseye tande sa, n ap tande sa, epi pou di m egzakteman poukisa sa te nesesè nan mizik la. Ann ale. Yo di ke Ayisyen pa gen living legend. Ey, medam, apa m tande ti bad ap chanje non l. Ah bon? Kòman l rele kounya a? Kounya a se yon kesyon de ton gra. Gracia Delva is a living legend. Ki rezon k gen, ki rezon k gen Gracia pou te gen, pou te gen vwa maestro a la, pa egzanp, ap di sa a la? Bon, Men si map chanje non m, fò gon respè m bay maestro a, se li ki te di m se yon living legend. Eske se yon rapèl ou fè? Eske se yon rapèl ou fè? Eske se yon rapèl ou fè? Ah! Monchè, ou konprann bagay la, e se yon rapèl li ye. M raple maestro a map chanje non m. Paske se misye ki vin a mo living legend nan, se avè m li kòmanse l. Se sou mwen misye eseye l, li pase l. Bon, e tout moun apre moun, yo pat janm, apre, depi 2007, m pat janm te konn tande avan se ap rele Ayisyen legend. Se aprè misye fin di m sa epi kounye a m vin tande tout Ayisyen lejand, se lejand la, lejand la, lejand la. So m raple misye sa, e misye ki vin a mo a. Kenbe yès ou. Donk èske se yon fason tou pou di misye ke tout tantativ pa egzanp pou. Ah ok, kenbe yès ou. Kenbe yès ou. Bon, ou pa bezwen di anyen. Depi ou di kenbe yès ou, kenbe yès ou. Kenbe yès ou. Kenbe yès ou. Sa bon. Sa bon. Donk ou di misye kenbe yès li. Ayaman. Ayaman. Original. Ok. Ayaman. Ok. Men Garcia, sou mizik sa gen Fantom an featuring. Kòman ou chwazi kiyès k ap feat avèk ou sou yon mizik? Tankou nan ka Fantom nan. Kòman, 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 a ki moman nan vibe la ou di tèt ou ke m bezwen Fantom la, pa egzanp? Brother, depi lè gwoup la lage, depi lè m tande mizik lan, depi lè maestro a kreye espas la, mwen e Fantom li ye. Ok. Mwen e Fantom li ye, men kounye a, m a Fantom nan pa klik, jan pou m te abòde misye a m potko wè l, men se yon lòt rapè kanmenm ki se zanmi pa m, m tande l, m di a, e Fantom. E epi lè m mande Fantom sa, men, se tankou m ta di w, se tankou se yon bagay ki nòmal, se tankou nan barikad misye t ap vini, se tankou nan barikad misye t ap vini. M wè misye vini, misye vini, misye met tout li menm. Non, misye depoze, misye depoze. Misye depoze, epi misye ban m bagay tou, dènye lirik la, dènye melodi a, misye k bay li. Casa Delva, se mas konpa, se Fantom. E tankou misye t ap vin nan barikad, e tankou misye t ap vin nan pwojè l, misye fè l avèk kè l, epi, monchè, m panse ke se yon bon eksperyans pou mwen, ke m kontan travay ak misye, patisipe sou misye nan yon track. Bon bagay. Monchè, m pap ba w manti la, sa dous anpil. I Need a Liar se dezyèm mizik sou albòm nan, e kiyès ki konpoze, aranje, ekri tèks, epi jan w depoze vokalman sou li tou pa egzanp, kiyès ki akonpanye Garcia nan nivo sa? Lè m t ap chante mizik sa, se Jolicoeur te nan studio a, men se Nick ki t ap fè sesyon an, e se Nick ki t ap coach mwen, Nick Hanson Freedom ki t ap coach mwen. Se misye ki aranje mizik lan, ki fè mizik lan. Epi Marc Lubin ki fè pawòl yo, e ke mwen menm m travay avèk Marc Lubin se yon nèg ki ekri byen, ki ekri anpil. Misye te konn kolabore anpil avèk Harmonik nan premye moman Harmonik yo. Anpil. E misye te zanmi. Zanmi Nickenson Prud'homme, yeah. E misye te zanmi, misye te zanmi Nickenson Prud'homme. E sa k fè w ap wè tèks misye a, Ane dan lòyè. Ou wè se yon tèks, se yon tèks tèt chaje, ou konprann? Yeah. Se yon tèks ki, se yon tèks ki, se yon tèks ki move. Ou konprann? Se yon tèks ki move, ki move anpil, ou konprann, nan men Mwen renmen sa ki bon, sa ki bo, anpil metafò, ou konprann, nan men Se yon bèl tèks. Garcia, Garcia, e nan mizik sa dous anpil, monchè, konpliman, e m panse se yonn nan mizik ki ta, nòmalman ki ta sipoze benefisye de, bon, ki kòmanse jwenn anpil atansyon, ke moun yo prete atansyon avèk li anpil. Men èske nan mizik sa, nan jan l te ye nan tèt ou, te gen yon volonte pou retounen un peu à la source, e yonn nan mizik ki te fè anpil deba resamman, kote yo t ap reklame patènite mizik la, Our Love Is Forever, gen moun ki estime ke mizik sa gen des faux airs quand même de Our Love Is Forever ke w te chante deja sou Zenglen. Èske ou te gen yon volonte pou retounen à cette source la nan jan w t ap oryante mizikalman tit sa, pa egzanp? Bien sûr. So, fò pa bliye ke gon fason ou te konnen m. Gon jan m sonnen, gon jan m te ye, gon jan m te pran pik la. Sa vle di ke m pa, se pa yon kado, se yon nèg ki gon, se yon nèg ki gon istwa. M pa yon nèg ki vin sipèsta, m pa yon nèg ki vin atis. M fè mach eskalye a. Ou konprann? Men si w gade m de je star ki fè de mwen star, avèk Djakout Mizik tout pase m. Sa vle di ke se nòmal, si m ap sòti yon albòm ke m ap di The Last, m di m ap fè yon mizik ki rele Garcia Delva Soliste, ki rele Sans Regret. Sa vle di ke rete mwen menm se yon bagay ki enpòtan. Se pa retounen à la source, se rete Garcia Delva. M pa gen pou m chanje, m pa ka chanje ankò. Sa di m ka kirye. M ka kirye. Èske se koulè sa w te bezwen pou w t al. M ka montre w, m ka montre w, m ka montre w yon vèsatilite lakay mwen. M ka montre w yon vèsatilite lakay mwen, m ka montre ke m ka fè de lòt bagay, m ka rap, m ka dancehall, m ka reggae, m ka chante bolero, m ka chante afro. Se tout sa m ap di se bagay ke m fè. Men sepandan, m gon jan m ye, m gon jan ke w konnen m, m gon jan w apresye m, m gon jan gon gwoup moun ki grandi avè m, rete Gracia Delva. Se sa k fè m sonnen mwen menm, Gracia Delva. Se sa k fè m ka di yon nèg mwen gen idantite. Se sa k fè m ka di yon nèg, gen nèg pou mwen, nèg yo chantè djaz y ap mennen, men yo pa orijinal. Yo pa sonnen yo menm, yo pa gon son. Ok. Gracia, èske se son pa m. Èske se koulè sa w te bezwen? Pa gen son menm. Non, m gen son, pa koulè m te bezwen, son Gracia Delva. Non, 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 e pa koulè la m ye frè a, tanpri, tanpri, tanpri. Èske se Èske se koulè sa w te bezwen k fè w te chwazi kolabore sou mizik sa avèk yon nèg tankou Nickenson Prud'homme tou, pa egzanp? Paske w santi ke misye, misye, wè, li te fè pati de avanti sa a yon sèten moman. Yeah. Non, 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 non. Nickenson Prud'homme se manm fondatè Mass Konpa. Klè. Nickenson Prud'homme fè Mass Konpa. Sètadi pa gon pwojè ke n ap fè Nickenson Prud'homme pa ladan l. Mizik tankou Pitye, tankou Lanmou chanje katye, se de mizik, si w ap tande mizik sa a, gon mizik ki rele, ke, sou albòm, sou albòm nan, m pral sou do, li men balèn ou, pou lanmou ki ban m do. Ou konprann? Se de mizik w ap wè ki rapwoche l, sou stil, se yon jan m sonnen. Ou wè ki mizik? Mwen wè ki mizik, wi, se youn nan mizik prefere m. Ralph Menelas te la lè sa. Ralph te la, wi, lè sa. Ralph te la. Non, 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 Ralph pa la. Non, Ralph te jwe avè m, Ralph nan studio, men Ralph pa t la, se sou albòm Jejemn nan, Eden Ainsi ki te fè aranjman. Mwen wè kiyès, wi, rezon, yon mizik, bon, m a retounen sou li. Ok, Gad on fanm, Gracia. Gad on fanm, twazyèm mizik la, kiyès ki konpoze? Twazyèm mizik lan se Mike. Ok. Mikey Mike. Mike se Mikey Mike. Mikey Mike ki konpoze l. Epi Ok, mizik la Nada, Nada, gon moun ki di m se Nada, Nada, fè m sonje Nada, Nada, Nada. Nada, Nada, se sa, Nada, yeah, Nada. Nada chéri, Nada. Bèl mizik, bèl mizik, bèl mizik. Lè w gen bagay, lè w tèlman gen bagay ou bliye. Si yon nèg pou di w gen hit ou pa bliye, ou pa gen hit. Se tankou yon nèg ki gen kòb e w ap, si w pa konn konbyen kòb ou gen, ou pa gen kòb menm. Ou konprann? Si w ka konn konbyen, si m ka konn konbyen hit mizik m gen, si m pa ka bliye mizik m gen, m pa gen mizik nan lari a. Madam m kontan, misye fè m sonje. Misye djòlè, mesye. Ok. Gad on fanm Gracia, Mikey Mike. Alò, ann di Mikey Mike. Gad on fanm. Oh, Mikey Mike. Depi kèk tan, Mikey Mike ap fè bèl ti gòl depi kèk tan, man. Nòmal. Misye ap fè bèl ti gòl depi kèk tan. Blackout, Bag la, misye chaje gòl deyò a. Yeah. Yeah, men sa k pase, se ke ou pa janm jwenn vrèman gon moun ki andose misye ki di, bon, misye se yon jèn gason, se yon jèn pwodisè. Mwen, m. kontan, yon lòt fwa ankò, se sa ki gen nan albòm sa, ke mwen menm m ap fè yon revolisyon avèk yon ekip jèn pwodisè. So, tout nèg m ap di w ki ekri la ak pwodui la yo, se de nèg moun pa vrèman konnen, moun pa vrèman, yo pa gen yon pousantaj, sètadi ke yo menm. E m panse aprè travay sa, Macky Mack fin fè, aprè mizik sa, avèk Mass Konpa, avèk Gracia Delva ki chante yon mizik misye, m panse ke Mike Mack, ou dwe rekonèt misye kòm youn nan valè ki gen nan mizik lan, kòm lòt jenerasyon. E tankou kòmsi m ta di w, lè n ap pale de maestro, maestro, e tankou mizik la pral fini pa gen lòt maestro. Donk, jodi a, Mike Mack se yon maestro ke misye ye. Misye te nan trankil, m gade tout sa aranjman misye te konn fè avan. Lè misye te vin nan kreyòl la, wè sa misye te fè. Misye se yon maestro. Ou konprann sa m vle di w lan? Men tankou, men gen avni avèk nèg sa yo. M panse ke gen nèg ki maestro la ki pi gran pase misye. Sa vle di ke ou santi ke konpa dirèk lan gen avni, menm si nèg yo ap fè yon lòt son, y ap fè de lòt bagay, men fò ke yo sa, avan, sa pou yo dwe konnen, se ke yo gen yon mizik ki rele konpa, ki gon fason l sonnen, ki gon fason l jwe, menm si n ap modènize l. Mwen kwè ke chante mizik misye avèk Baby Joe, ki gon sipè pèfòmans ke misye bay nan mizik sa, E mwen menm ki chante yon jan, m panse ke se yon gwo bagay pou fè rekonèt yon nouvo pwodisè ki se Mikey Mike, jèn gason, jèn pwodisè ke mwen menm mwen kontan ke m chante yon mizik misye e jodi a ki hit, yon mizik ke moun ka apresye, moun ka renmen. Sa bon anpil. Non, ebyen m ap chante byen la a tou. Ah, nou poko rive la. Gracia, pwofesè. Pwofesè, pwofesè. Gade, m poko ap ba w pase a djòlè a la menm. Ann avanse. Pwofesè. Ou konnen, ou pap janm, e mwen k ap pran l wi. Ou pap janm pran l, m pap pran l tou, m ap toujou pran l. M pap ba w tan, m pap ba w tan pou ban mwen l. E li k ap pran l. M renmen sa. M renmen sa. Gracia, pwofesè a fonn anpil. Li fonn anpil. Bon, ou pa dakò. Bay nouvèl la, pitit mwen. Loulouz bay nouvèl la, ou konn timoun pale. Jèn timoun yo pale. Gade, menm si m pa New York, menm si, gade, menm si, ou wè, alo, ou la, alo? M la, m la, m la, m la. Yeah. Ou wè sa m di nèg yo? Jerizalèm still avè m. Menm si m pa al anba pye bwa a, m konn sa k ap pase. M konn sa k ap pase. E sa ki fè kòmsi m ta di w pandan 20 tan, ou pa wè kòmsi m toujou in. Se paske m konn tout sa k ap pase nan mitan nèg yo. M konn sa k ap pase nan Disip, nan Klass, nan Nu Look. M konn tout sa k ap pase nan tout djaz, nan tout kay. Ou gen antèn nan mitan djaz nèg yo? Èske ou gen antèn nan mitan djaz nèg yo? Nòmal monchè, nòmal e mwen li monchè. Kiyès k ap ba w enfòmasyon nan Klass? Loulouz gen moun li pale m konnen. Gen moun l ap pale avè l ki se moun mwen ke m konnen. Konprann? Ou afè laj la se yon pwoblèm li ye. Loulouz bay nouvèl pwofesè a. Tèt chaje pa mwen menm non. E timoun yo pale yo konnen. Sa vle di, èske se vre, èske se vre moun ki ta vle fè kwè ke nan pwofesè a, tande. W ap pale bagay laj la. Non, non, e pa bagay laj la. Ah, Garcia, pa fè m sa. Non, papa, e pa la m pral avè w. Èske se vre? Kot misye ap mennen m la? W ap pale pwofesè pa ka koupe kokoye a. Non, e pa la m ye avè w. M ap mande w, èske se vre, pa egzanp, pawòl anpil k ap fèt sou mizik sa a ki di ke se maestro w sible a, èske se vre se de maestro w ap pale? Non, mwen, tande, chak mizik sanble yon moun. Chak mizik gen gwoup moun pa l. Chak mizik gen yon seri, sa k fè mizik, mi rele mizik. Ou konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ou wè l kareman. So, kisa istwa ye? Kisa istwa ye ojis? Se pa nan kont m ye. Se yon timoun ki pale. Lè timoun yo jèn, yo pale. Ou konprann? Ou wè, lè timoun yo jèn, yo pale. Paske sitou lè nou fatige, timoun nan fatige kounye a, mwen menm konn gen pale kòd ou pa wè nou menm nou gon chantez, anvan nou fè l ap fè bagay, nou poze l, se yon bèl, li byen kanpe, li gen bèl kò, li gen bèl bagay, li ka fè bèl bagay, non. Fò l konn chante dabò. Ou konprann sa m di w lan? Fò dabò, kòmsi fò fè apresye vwa l. Lè w gen yon timoun nan men w pa fè l fè sa, l ap pale. L ap pale. E timoun yo pale. L ap pale. Donk timoun nan pa dakò, timoun nan pa dakò. Ah, l ap pale. Donk, l ap bay nouvèl la. Paske sitou nèg yo toujou ap mande w jwenn nouvèl la, e mwen menm m konnen m gen nouvèl la. Mesye depi n ap mande si m gen nouvèl la. Loulouch bay nouvèl la. Ou konprann? Pwofesè, yon trè bèl tèks. M gen anpil metafò ladan l. Kiyès ki ekri li? Yon trè bèl tèks. E Mèt Fa. Ok, Mèt Fa. Mèt Fa, Mèt Fa, epi mwen menm, ou konnen. Ou konnen, lè m wè Mèt Fa, lè l ap vin avè l, ou konnen mwen menm, gen de seri de ti pawòl. Gen koup se ou k ap fè yo kanmenm. Ah, men kanmenm, monchè. Ok. Ou konprann, gen kote m ap fè l, gen kote m ap fè l, gen kote, ou konprann? Paske, Donk ou di, ou di m ou gen, ou gen, m konn pwofesè a. Ou gen antèn nan tout djaz yo. Paske m konn pwofesè a. Ou konn pwofesè a byen, ok. Se te, e te baz ou. Ok. Sa se ou k mete l wi. Ah bon, e ou k ap di monchè. Bon, ou konn pwofesè a. M di m konn pwofesè a, bon kounye a ou di baz mwen. Kounye a ou konn de ki pwofesè, plen pwofesè. M se nèg ki chaje pwofesè. Bon, Niki se pwofesè m. Niki se pwofesè. Niki pa nan djaz a Loulouz. Bon, de tout fason, ann avanse. Si m t ap, si m t ap koute yo, Garcia. Si m t ap koute yo. Kiyès ki fè kisa sou li? Ayè, si m t ap koute yo. E, monchè, mizik sa a, se, si m t ap koute yo, se Master Brain. Master Brain ki ekri tèks lan pou kont li. Epi Nelo, wè, Nelo, yon lòt fwa ankò, se yon lòt jèn pwodisè. Wi, Nelo bon anpil. Misye, se misye, yeah, misye trè bon. Se misye ki fè reggae a Love is Forever a. E m kwè misye travay sou albòm Vibe la k pral sòti an. Men nèg yo jèn, nèg yo, m te fè misye, m te wè misye gen anpil talan. Dayè wè m te, m te, mwen nan live mwen, misye te pèfòme avè m 24 jiyè. Ou konprann? M te fè de twa pèfòmans a misye, e paske m renmen stil misye, m wè misye yon nèg fò, m renmen nèg fò. Men sepandan se de nèg ki jèn. Se yon lòt, se yon nouvo maestro, sè ke e mizik lan gen chans li. Konpa gen chans li jiskaprezan. Misye se yon nèg ki ka yon gwo maestro, yon lòt jèn, men petèt ki pa janm gen chans pou gen moun tankou m ki chante mizik li. Men pou moun konnen men ki nivo l. Ou konprann? E sa ki fè patisipasyon pa m jodi a nan tranzisyon an, ke wòl ke m ap jwe avèk jenès lan, avèk nouvèl jenerasyon an, lòt moun k ap vini yo. Albòm sa a, m panse ke se vrè tranzisyon konpa dirèk lan. Paske moun ki travay sou li yo, se de jèn. Ou konprann sa m di w lan? Si gen yon lòt nèg ki se yon jèn pwodisè ki pa t gen chans travay sou li, mwen kwè ke l ap respekte travay jèn parèy li yo fè. Ou konprann? M swete ke gen de lòt nèg ki fè l nan lòt djaz yo. Lè n travay ak ti mesye yo, ba yo, ba yo respè, ou konprann? Pa pran bagay nèg yo. Nèg yo fè sa anpil, nèg yo gen lontan, yo pa ba yo kredi, yo pran bagay nèg yo aranje l epi yo di yo konpoze l. Ou konprann? Yo chanje yon bagay ladan l. Ou konprann? Men mwen menm, m panse ke nan misyon pa m, m gen yon lòt misyon, fò m fè l diferan. Ou konprann? Si m t ap koute yo. E Master Brain, ann di Master Brain se yon nèg. Monchè, misye vin a vibe li, e misye rèd sou mizik la. Misye vin a vibe li, depi lè misye te fè yon mizik tankou M pa ka fè pitit, ou wè enspirasyon misye, ou wè misye, ou wè misye se yon nèg ki bagay, yon lòt fwa ankò, e chak fwa m jwenn chans pou m eskize misye tou, pou m eskize fanatik misye, N ap wè nan albòm nan, gon erè glise ki pa ekri featuring misye. Men misye k konpoze mizik lan, misye k fè pawòl lan. E nan telefòn m ap chante mizik lan, misye ap ban m fason pou m atake nòt yo avèk Nelo. E poutan, se yon nèg ki di m, Master Brain, se yon nèg ki di m ke li te Laskawobas, m t al jwe, li te manyen m an 2000 ou 2001. Li te fè 3 jou l pa lave men l. Ou konprann? Men se yon gras ke jodi a m ap chante misye. Èske w konprann? Yes I. That's big. Ou konprann? San regrè. Garcia, m pap ba w manti, yonn nan gwo gòl sou albòm nan, men ni papa. Djapot, djapot, djapot. Djapot, yeah, yeah, yeah. Yo, sa bon anpil. Garcia, sa swa. Non, non, men, anpil, anpil, anpil. Istwa avèk yon bèl chantè. Bèl chantè. Yon bèl chantè ki parèt tou nèf, yon bèl chantè tou nèf, ki parèt orijinal, ou konprann sa m di w la, ki pa sanble a pèsonn moun. Baby Joe, konpliman, konpliman. Misye just sonnen Mass Konpa. Yeah. So, wè, Baby Joe just sonnen Mass Konpa, se yon lòt paj nan Mass Konpa. E, lè n te rive a misye, se te pou konplemante l, Mass Konpa. Lè n te rive a misye, gen anpil moun ki pa t konprann bagay la. Lè n te rive a misye, gen anpil moun ki t ap egzije misye yon bagay, se pa t sa n t ap, se pa sa n t ap chèche. Nou pa t ap chache yon nèg ki te ranplase nou, yon nèg pou, non, yon nèg pou te vin konplemante l, yon nèg pou te vin yon lòt bagay. E m kwè ke se nan record, m kwè li pa lòt bagay la ke se lè w record, se lè ke ou antre nan studio, e se lè sa, kòmsi m ta di w, gen lòt bagay ou pral devlope. E sa yo t ap mande misye, pa sa misye te bezwen, se sa misye te bezwen. Misye te bezwen fè sa pou tout moun dakò ke misye pwouve l, misye montre ke li gon kapasite ki chita, ki sonnen orijinal. Fanatik Mass Konpa apresye misye, melomàn apresye misye nan djaz lan. Mwen kwè ke se yon bon bagay. E misye te, se yon mizik ke pou moun yo apresye, se yon mizik pou moun kontinye tande. Kisa misye fè nan mizik la andeyò de chante? Misye chante. Oh, nan mizik sa? Nan mizik sa. Nan mizik sa, m te gen mizik la yon bon ti tan. Ok. Bon, fò m di w ke se yon mizik M se yon nèg dwòl. E se yon mizik Steve ki te chante deja. Ah wi? Nan sans. Ah wi, epòk Steve te kòmanse entegre djaz la? Yeah, ki te, yeah, nan djaz la ke m ta pral, ki te sipoze sou albòm nan. Yeah, lè, non, non, li, Non, non, se pa djapot la, m ap pale se Gadon Fanm. Ah, Gadon Fanm nan, ok. Se pa, Gadon Fanm nan. Non, mizik sa, se yon mizik tou nèf, se Mèt Fa. Mèt Fa ki fè mizik sa, e pa mizik sa m ta di. Mèt Fa ki fè mizik sa. E lè Mèt Fa vini a mizik lan, m fè Baby Joe tande l. Misye di m, yo, misye fè m konfyans. Misye te fè m konfyans nan chwa ke m te fè pou misye, mizik pou misye te chante. Mwen di misye, yo, fè m konfyans, mizik sa pral yon lòt kote, l ap fè yon gwo bagay. Men m di, men m p ap kite l nan sèl Mèt Fa. M ap remèt Nick li pou Nick fè yon lòt travay avè l. E misye dakò avè m, e Mèt Fa te dakò tou. Se yon mizik nou pase nan 2 studio avè l deja. Lè Mèt Fa ap fè l, m pase m jwenn yon lòt zanmi m nan studio misye. M pa renmen jan misye aranje l la. Misye kon lòt nèg ankò. M pa renmen sa misye ban m nan. M di a finalman e ba Nick m ap voye l. Epi lè Nick fè aranjman pa l la, se yon bagay ekstraòdinè. E m panse se yon trè bèl mizik, Mèt Fa. E Baby Joe, misye gen pawòl pa l ladan l. E se Maestro Jolicoeur ki te gen chans pran tèks la, ki te fè aranjman vokal yo. Gen nèg lè yo fin tande mizik sa yo t ap tou chante afè yo, yo pa t ap bay pas la non papa. Ben bien sûr, banm eksplike w yon bagay, men Mèt Fa menm an jeneral, Mèt Fa menm li menm, li te vle kanmenm se mwen ki pou chante l. Ou konprann sa m vle di w la? Banm eksplike w, si m vini avèk yon nèg nan Mass Konpa, m pa ka vini yon kreten. Si m vini yon nèg, fòk li ka fè yon bagay anplis. E dayè, si se mizik sa ki ta pi gwo mizik sou albòm nan, m t ap proud, m t ap fyè de mwen. Si mizik sa ki ta pi gwo hit sou albòm nan, m t ap kontan, m t ap renmen Gracia Delva. Paske m t ap renmen Gracia Delva, paske m pa ta ka ofri w yon bagay apre 20 tan pou m ap ofri w, pou m ap ofri apre tan ke m gen nan karyè m ap chante, epi pou m ap vin yon chantè, epi pou m vin yon nèg k ap pase nan fenèt, man. E si se ta ka pi gwo mizik, si yon moun ta estime se pi gwo mizik, chak moun ki pran mizik sa kòm mizik ki prefere yo sou albòm nan, mwen kwè ke m fè yon gwo bagay. Gracia, ann ale rapid, paske nou gen anpil mizik. Sa n fè yo, se kiyès ki konpoze? Sa m fè yo mwen menm. Ok. Sa m fè yo mwen menm. Mande sa m fè moun yo, tout sa yo mwen menm. M ap pale, tout sa yo mwen menm. Tèks lan, ki mele m ap mache, envante vye koze. Melodi, se mwen menm. Gras a Dye, pa Bondye. Tout sa yo mwen menm. Yes, I am. Sa bon anpil. Sa se LS ki fè koup sa avè m. Paske se yon mizik lè m t ap konpoze l, m te rele misye. Lè m fin konpoze l, m konn rele misye. E se yon mizik m voye bay Poupi. Poupi Duvernay. E se yon lòt jèn pwodisè. Monchè, Poupi Duvernay. Wè, wè, wè. Ou konn sa k bèl? Ou konn sa k bèl? Chak nèg mwen di w ki konpoze mizik yo, ou gon jan w sonnen non yo, se ke se de nèg ke w konnen, nan klè. Se de nèg ki bon, men ki pa janm vrèman gen chans ki travay nan yon pwodiksyon nan nivo sa a. Oubyen ki travay avèk yon nèg kòmsi ki nan nivo sa a. Pou ki ba yo respè ke yo genyen an. Ou konprann? So, Poupi Duvernay, e lè m voye l, misye fè yon entwodiksyon anraje. M voye melodi a ba misye, e dayè basis lan, ki travay, basis lan, ki voye l ba misye. M di, kèt se Poupi ki ka ban m aranjman sa. M te gade plizyè nèg. M gade plizyè nèg paske m te di konsèp lan, m te bezwen yon konsèp van nan tèt la oubyen yon kibòd. M jwenn kibòd lan. Lè m jwenn kibòd lan, men kibòd lan nan tèt la, l manke mache. Nan yon lòt estidyo, m nan yon lòt pwodiksyon ankò. E lè m voye l ba Poupi, e misye travay li, misye, hey, se yon bagay tèt chaje. E lè m tande konpa k ap mache, e mwen salye Ronald Smith tou, e k ap jwe akonpayman nan mizik sa a, System Band. Oh, gen bagay nan men w. Ou konprann? Mwen panse ke, a wè, e pou fè mizik lan, paske lè mizik lan li chita konsa, gwo eksperyans, se vre, m gon jèn gitaris ki vin ak gwouv lan, ki vin avèk, yeah, men, misye solid, Black, e misye gen gita pou jiska 2022, bon gita nan lari a, misye ap sonnen. Men m panse Ronald Smith te ka akonpanye misye mye. Nan sa m konprann nan demach de pwodiksyon sa a, se ke se vre pa egzanp, chak mizik gen moun ki travay, gen moun ki fè aranjman e tou sa, men kèlke pa ou menm dabò ou gen feeling pa w sou chak mizik epi pou w ap deside men tèl sa w bezwen, men kiyès ki ka ba ou l, men kote w pral chache l. Kèlke pa, ou jwe yon wòl de distribitè kòm si yon nèg nan mitan teren an k ap oryante tou, pa egzanp, paske lè pou al fèmen pòt Niki ou konnen, lè pou al nan Popi ou konnen, lè pou al nan Yelo ou konnen, lè pou al nan Mikey Mike ou konnen. Sa vle di ke ou konn sa w bezwen nan chak nivo e kiyès ou estime ki ka ba w sa nan chak nivo tou, pa egzanp. Men li vle di anpil matirite lakay ou depi e pa rapò a jan sa te ye avan tou menm. Pa bliye ke se mwen ki maestro djaz la. Nan moman an, m gen prèske yon tan la, e mwen ki maestro djaz la. Men maestro djaz se yon lidèchip kolektif, kòmsi m ta di w, anndan djaz lan, paske gon kapasite, lè m di maestro, gon kapasite mizikal, kòmsi m ta di w, antanke maestro, ke m rekonèt ke m pa genyen. Ou konprann, nan ton, nan son, nan jan l ba, m rekonèt sa. Ou konprann? E sa ki vin fè ke, pandan m ap devlope yon lidèchip kolektif anndan djaz lan, pou asire pou m jwenn vrèman nan mitan nèg yo ki jèn, youn ladan yo ki gen responsablite, paske sa yo manke sèlman se.